Li te enpòtan m pale avèk gran piblik lan jodi a. Pandan maten an m antre nan nò peyi an, m kwè li te vrèman enpòtan e pou n reponn a moun k ap fè atak kontre nou yo. M pa kwè kanaval ka tounen yon zouti politik. Lè yon moun pran kanaval pou panse sa ka twonpe pèp, se lontan bagay sa yo te ka fèt. Kanaval la pa ka efase lajan fon Petwokaribe, li pa ka efase grangou ki anndan peyi an, li pa ka efase pwoblèm ki anndan lopital yo. Sepandan, ou ka depanse anpil lajan sou baz ou pral fè kanaval, m pa kwè sa pral pote rezilta. Se nan sans sa a nou di tout moun, manifestasyon ki te gen jodi an, pou n te kapab mobilize vil lan, li anile pou plizyè rezon. Non sèlman advèsè nou yo ki t ap fè tout kalite atak kontre nou yo ki gen nan yo kite vil lan. Dezyèmman, gen Tropicana avèk 7 an k ap sòti tou. M kwè l te enpòtan pa rapò tradisyon vil lan, pou ke aprè midi a se pa yon batay politik oubyen batay kanaval, men se yon batay mizikal ki pral gen antre Septen avèk Tropicana. Nou menm nou mande tout moun yo, il fo ke yo al enjoy yo pou yon jou. Sa vle di nou mande aswè an pou pa gen yon peta ki tire nan vil la. Moun yo, dè demen, aprè kanaval, ranmase bòt nou, ranmase senti nou, pou n kontinye mobilizasyon an. Se nan sans sa a nou te vin fè videyo sa pou n te pale avèk peyi an, pou nou di tout moun, mobilizasyon p ap kanpe, epi tou moun k ap di peyi an se nou de, se pou nou de. M pa kwè sa. Peyi an li sèlman pou pitit Desalin yo. Moun tou k ap di nou pa ka bare yo. M pa kwè nou ka bare yo, jan w konprann bagay la non. Se yo ki pa ka bare nou paske yo te eseye bare nou deja. Se pou yo di, yo p ap ka bare Moïse Jean Charles ankò, piske nou pa nan yon peryòd elektoral, nou poko vin ak pawòl sa yo. Moun sa yo pa bezwen konte, ni entènasyonal, ni moun o nivo lokal oubyen nasyonal, sou baz yo ka bare inisyativ pitit Desalin yo ankò. M pa kwè sa. Jodi a, m kwè li enpòtan pou tout moun kapab al enjoy yo, paske Tropicana avèk Septen pral nan vil lan, e nou swete, n ap repete l ankò, pou pa gen yon peta ki tire nan vil la. Bon, fòk mwen di w, nou wè bagay sa sou entènèt, sou rezo yo. E kote ke yo, m tande gen manda, e pami non yo mete yo, yo mete non m. E fòk mwen di w, sa rantre nan kad represyon ke y ap fè pou kreye diktati ke m t ap pale an. Men diktati sa se pou yo kapab repran pouvwa, pou pwosè Petro Caribe pa fèt, pou dosye Dermalog pa poze kòm pwoblèm, pou non prezidan ki 69 fwa nan rapò pou yo sove de sa, pou lòt moun ankò ki pwòch ansyen prezidan pou yo chape yo de sa lajistis ap fè, ta dwe fè. Nou menm, nou klè. Depi lè m fin fè kanaval Vye Tikras, fòk mwen di w devan lakay mwen la, m wè 2 machin san plak ki pase plizyè fwa. Gen yonn nan yo ki fè prè de inèdtan kanpe la. Nou menm n ap kontwole yo e nou pa konn kisa yo te vin fè devan lakay la. Anpil kout fil rive sou telefòn mwen ap entimide m, ap eseye entimide m. Sou baz, m di zam se pouvwa ki fè zam rantre nan dwàn. Efektivman, se pouvwa a k ap fè zam antre anndan peyi a. Kòman w ta vle pou gon dwàn antre mwen menm avèk mesye tèt kale sa yo, antre nou mesye. Nou pa konnen dwàn nan se nan men prive l ye. Alò se nou panse pèp ayisyen an pa konnen se nan dwàn nan tout kagezon zam sa yo pase. Ki wout pou zam nan fè pou l antre anndan peyi an? Èske nou fè zam anndan peyi an? Èske Ti Jozèf fè zam? Èske Ti Sentaniz fè zam? Ki moun ki gen pouvwa sou dwàn nan? Enben, depi lè m fin poze pwoblèm sa, gen de bawon nan sektè prive a, ki yo menm tou nan lojik fè kontenè zam rantre, ki mete avèk ansyen prezidan, m tande yo te nan reyinyon, Michel Martelly te nan reyinyon tou, yo di ke fòk yo jwenn bout Kato. Yonn nan premye pyèj yo tann, yo ta pral ban m yon cha pyeje Jakmèl. Yo ta pral ban m yon cha pyeje. E se sa k fè nou redi l ankò nan mizik la, Pyè Danmbala se wozo, kote n pase n siye non nou. Mwen se pitit papa Pyè Danmbala, kote m pase m siye non. Se pa san rezon m te di l nan kanaval la. Se paske m te konnen efektivman pawòl nou ta pral pale yo, lamafya pa t ap vle tande l. Ebyen, nan rankont Mateli sa avèk mesye yo, yo di, toutaske yo pa mete m on kote, yo pa fè sa yo gen pou yo fè avè m, y ap toujou gen difikilte nan depatman Lwès. M ap di w sa, e m vle Martelly konnen. Li fè 2 entèvyou l site non m nan 2 radyo pandan kanaval la. Li pa t janm oze site non m, li site non m. Jodi a m ap tou bay Martelly repons sa a. M ap di w Martelly, met grenn nan bouda w vin fè politik avè m. Pa fè bagay lach. Pa itilize jistis pou w ap mache anmède moun. Ou di w popilè, ou di w gen grenn nan bouda w, kanpe la. Se pa kòmsi m te ka di w w ap fè cho. Ou konnen m pa nan cho avè w, Martelly. M pa nan cho, m pa nan leve rad avè w mwen menm. Mwen m se yon nèg ki toujou depi lontan, depi lè m te byen avè w, ou te toujou konnen ki tip de moun ke m ye. Se nwa sur blan. M pa nan dwòg a nèg, m pa nan zam a nèg, m pa nan vòlè a nèg. M se yon moun ki te toujou fè efò m pou m rete dwat. Jodi a, jan w di l la w ta renmen 2022 pou m pa lib pou al nan eleksyon an nan depatman Lwès la, m pa gen pwoblèm Martelly, men met grenn nan bouda w pou fè l. Sèl bagay mwen vle w konnen, ou p ap ka mete dosye sou do Kato. Kato se yon moun ki sòti tou piti la nan sosyete a tout moun wè ki grandi. Se devan tout moun mwen grandi la. Ou pa ka fòje yon Kato bay pèp ayisyen an. Grenn bagay ke mesye yo, mesye yo gen pwoblèm, se paske m di se yo k mennen zam nan peyi. Men se nou vrèman ki mennen zam nan peyi a mesye. Nou genlè panse pèp la pa konnen ki kantite kontenè zam k ap sòti nan dwàn nan k pral lakay nou. Se vagabon nou ye. N ap arete Ti Jozèf, n ap arete Ti Frantz, n ap arete Ti Sentaniz, n ap arete Mèsidye. Pandansetan, se nou k ap founi peyi a zam. Se nou k ap mache ame moun anndan peyi an. Lè pawòl sa yo rive sou nou, ou chita avèk ekip ou, ou di, fòk yo fèmen m yon kote. Epi, sa k pral pase? M ta renmen konnen sa k pral pase. Antouka, jodi a, nou menm nou pa pral pran nan pwovokasyon vagabon. Sèl sa n ap di, kòm Martelly di l ta renmen m fèmen yon kote pou eleksyon 2022 a pran m anndan, m ap tann. Yo mete yon lis deyò, pami moun yo, yo mete non m e anpil lòt moun ankò y ap fè y ap fè, y ap fè represyon sou yo. Mwen menm grenn bagay m vle nou konnen, si se pou nou ta fè m kouri kite peyi a, nou twonpe nou mesye. Don Kato pap janm kouri kite peyi Dayiti cheri m nan. Ayiti se lanmou m, se kè m, se lavi m. N ap tiye m ladan. Men kouri kite l jamè. Si nou vle vin pran m, nou gen dwa vini. Men m ba nou garanti, n ap oblije vini kòrèk avèk dosye nan men, paske m pa konn vòlè avèk nou. M pa t janm konn nan dwòg avèk nou, ni yè, ni jodi a, e m p ap janm ka fè l. Se sa k fè lè m ap pale, m pale klè, e m ap di, Michel Martelly, ou wè tout w ap site non m, m pa janm site non w, jodi a m site non w. Kòm nan reyinyon an ou di fòk 2022 pran m fèmen yon kote, m ap tann nou fèmen m yon kote mesye, sou bout tè papa nou an. Bout tè papa w te goumen kite pou ou menm sèlman, m ap tann nou vin fèmen m sou li. E lòt bagay ke m ap di. Wi, m wè ou pa fè kanaval. Wi, nèg yo te pyeje, nèg yo te pare pou y al pyeje m nan yon cha Jakmèl. Men, e, m gen de moun ki trè pwòch yo, ki pwòch mwen tou, paske fòk nou pa bliye, se atis mwen ye tou, nou gen de moun nan mitan nou. Otomatikman yo fin fè plan yo an, m konnen. Mwen konnen, rapidman m chita avèk fanmi Brothers, m chita avèk de twa lòt moun, epi nou di bon, nou pap nou pap pran nan pyèj sa paske yon cha ou sou li ki pèdi fren, lè l pèdi fren se pa ou k mouri sèlman. Se tout moun ki t ap swiv ou yo k pral mouri. Ò, pou yon plezi 3 jou, m pa ka kosyone, m pa ka aksepte ap gade de moun k ap mouri devan m pandan m te gentan konnen nèg yo pyeje w, prepare yon cha pou yo ban mwen. E sou baz sa a, nou te di yo nou pa pral fè lajè, al fè lajè pou kont yo. E nou menm nou pa antre nan lojik fè lajè sou kadav moun. Nou menm nou antre nan palman, nou itilize megafòn, nou itilize klòch pou yo tande vwa nou. E batay ke nou te toujou ap mennen an, se batay byennèt pou, se batay pou byennèt pèp ayisyen an, se batay pou salè moun, se batay pou bidjè kriminèl, se batay pou diferan lòt bagay ankò. Nou pa t janm gen anyen pèsonèl ke nou t ap regle. Sa vle di jodi a, mesye, si nou gen pou n vin pran m, Si nou gen pou n vin pran m, si nou ta renmen fèmen m yon kote jan Martelly di l la, nou ta renmen fèmen m yon kote pou eleksyon 2022 pran m anndan, jan Martelly swete l la, M ap tann nou. Men sèl bagay m ap di Martelly, ou di w gen grenn nan bouda w, sispann itilize lajistis peyi m, paske jan w itilize l jodi a, m ba w garanti l ap retounen kont ou. W ap mache fè dega, w ap mache manke moun dega, w ap mache di tout kalite bagay, jodi a w pèdi fren w ap rive sou mwen, enben m ap tann ou. Ba ou konnen depi lè m te byen avè w m pa janm pran nan, m pa janm pran nan ti presyon vagabon. Ou vle vin sou mwen, vin sou mwen. M ap tann ou. Ou popilè. Ou popilè. Ou popilè epi chak kote ou fè a menm 50, 50, 50 polisye. Ou janm wè m a polisye menm? Ou janm wè m a pil polisye? M pa wè m a pil polisye. Jodi a, ou santi depatman Lwès la lou nan men w. Se pa mwen ki fè l lou, ou te prezidan, ou te vle l lejè nan men w. Ou gen yon pakèt bagay ou te ka fè. Jodi a la se, ou pa wè, lè w parèt Kafou Ayewopò, ou pa wè, ou pa wè vyadik, ou pa wè l? Lè w rive lopital Simbin, ou pa wè l? Alò nou panse pèp la p ap pran nòt? Mache fè grimas tout kote, se sa k solisyon an. Alò atake m. An kounye a nou met non m nan manda, m ap tann nou mesye. M p ap kouri. M ap ret chita la. M ap ret chita la, m ap tann manda a vini. M ap tann nou vin arete m. M ap tann. Sèl bagay mwen di nou. Pou m pa pale ankò, se yon sèl bagay n ap oblije fè, n ap oblije tiye m. E tiye m, nou p ap kapab. Paske se yon bann fèb nou ye, se yon bann kriminèl nou ye, nou pa gen pouvwa. Se pa sou tout moun nou gen pouvwa. Se pou m di w, kesyon manda a li rive la a, nou tande l. Mwen menm ak ekip mwen nou analize l. Men nou te gentan gen tout enfòmasyon ke Martelly te fè reyinyon an, e nan reyinyon an. Non, yo pa ka voye l. Yo pa ka voye l. Paske pou voye yon manda, fò gen yon rezon. Rezon Martelly bay pou yo atake m nan, rezon fòk yo mete m yon kote avan 2019, avan e pou eleksyon 2022. Sa sa vle di? Ou di w fò. Ou pa bezwen ap atake moun. Mwen se menm jan nèg yo debake nan nò la pou yo moun pa konn sa yo t al fè nan nò. Yo tou mache a zam yo. Ou wè yo gon bagay zam yo jwenn nan dwàn nan. Nèg yo tou debake a zam yo. Se gang, gang pwòp gang yo k ap goumen ankò. Ou pa wè menm yo menm ankò y ap tire sou pwòp tèt yo ankò. Se vagabon yo ye. M di Bondye mèsi moun Okap pa viktim twòp nan bagay sa. Paske nou te ka ranmase yon pakèt kadav Okap nan bagay vagabondaj nèg yo. Mwen di pèp ayisyen an rete veyatif. Mwen te toujou la pou m pale pawòl yo. E se pou pawòl nou souvan mafya isit vle fè m mal, vle fè m abi. Se pou pawòl nou yo ban m tout kalite non. Men sèl bagay nou menm m konnen nou konnen nan fon kè nou, m pa janm nan vagabondaj a moun. M pa janm nan vòlè a vagabon, m pa janm nan dwòg ni zam avèk vagabon isit. E sou baz sa, m ap di nèg yo, kòm se manda m tande yo gen, ya vin a manda yo a. Ya fè sa yo gen pou yo fè. Men pawòl sa k ap sòti nan bouch mwen an, l ap toujou sòti. Menm lè m te anchene, pawòl la ap toujou sòti, pa gen moun k ap ka retire l nan bouch mwen. Epi, m ap di pèp la, fè atansyon pou moun pa enfiltre mouvman nou, polisye yo sitou. Pa kite moun enfiltre mouvman nou, paske pouvwa sa, gon grenn pratik. Depi de twa moun reyini yo di yo vle yon bagay, yo fofile nan mitan l, yo fè yon dega. Lè yo fin fè dega, epi w wè yo pwofite ap voye manda bay tout moun yo pè. Se pè yo pè. Ou wè lòt la di w se ti sant nan yo pran. Ki sant yo pran yo menm? Mwen m ta renmen konn ki sant yo pran yo menm. M ta byen renmen konnen ki sant yo pran ki fè y ap mache voye manda maten, midi, swa. Alò se sèl, ba yon sèl gwoup moun ki merite manda. Nou menm nou pa merite manda, e ti Jezi nou ye. Lanpadè nou achte sou tout wout yo, tout etèn, gagote lajan, nou pa merite manda. Yonn nan pwojè Petro Caribe yo pa fini, nou pa merite manda. Non nou 69 fwa nan rapò, kòb dèmalòg, pil lajan, nou pa merite manda. Se moun k ap mande pou, se moun k ap mande nou kont ki merite manda. Mesye, fòk nou pa bliye Ayiti, se yon peyi ki frajil. M wè wi pou ti laj mwen, m wè isit wi, gen moun ki zele! Aprè yo vin dou kou siwo. Mesye wè m fè ti bout videyo sa, m ka eksplike nou yon bagay ki ap pase la nan moman. Wè nan lari sa mesye, kounya prèske chak nèg se kale je w ladan l, kale je w. Paske se ou k mèt tèt ou nan lari a baz, aprè Bondye baz. Sinon w ap kaka w ap kaka pou de toujou frè. Wè gon fenomèn k ap devlope la, ou wè yè la baz. M gen de twa patnè m ki nan yon patwouy sou Dèlma. Yon ekip nèg k ap monte, ki kagoule, gwo manch yo nan men yo, y ap rele viv lapolis, aba militè. Epi pou polisye yo menm, yo panse ke nèg yo se polisye yo ye vre, paske polisye yo kòmanse yon mouvman, mouvman enpòtan vre, revandikasyon enpòtan menn. Tout sa nèg yo ap mande a se bagay ki jis, men nèg yo pa t dwe janm ap pran lari an sivil kagoule baz. Sa se bagay bandi. On polisye wap revandike on bagay, ou sipoze met inifòm sou ou, sa ka rive w ale wè kite yo wè vizaj ou met kagoul. Men afa ou zam nan men w, wap tire anlè, ou an sivil, sa se bagay bandi, se bagay teworis li ye. On nèg m di sa mèt fache. M gen chaje zanmi m ki nan lapolis, m chaje kòlèg mwen ki nan lapolis an menm tan tou, m chaje nèg ki nan ki nan ki nan FADF ki kològ mwen tou mesye. Sa di nou tout se yon sèl nou tout se yon sèl ayisyen nou yon sèl pèp baz. Pa okipe ankenn politisyen kap fè nou fè kaka. Wè sa m di w, yo rive sou nèg yo, nèg yo fè tentativ pou yo pran zam gad la. Si gad la pa t sou men l, wè sa m di w lan pou fout misye yon tap, e nèg la gon M4 nan men l, e lè tankou lòt nèg nan patwouy yo kouri stat machin nan, misye tou vole nan dèyè machin nan, nèg yo pete bal nan mouda yo, kraze tout vit menn. Bon gen menm katouch ki ret nan kousen an menn. Se gras Bondye pou nèg yo, nèg yo pa mouri paske gen nèg gen yo tou ki ladan yo ki fran mason. A di yo p ap pran lari a konsa baz. A yo di mesye m p ap ba n manti non mesye. Si n okipe moun k ap pede fè n fè kaka, ou wè mouvman sa k fèt la, k ap fèt la la, Se vre revandikasyon an bon men li fèt mal. Men kounya nou ap tire avèk militè bagay sa yo nal dèyè met dife anba. Wè sa m di nou men kounya imajine w nèg an sivil ou pa konn si se polisye yo ye ou pa menm si gen ladan yo ki polisye ap rale machin anba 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 mouda polisye ki an inifòm gade gad sa nèg yo fè yon ekip swat ki te nan yon blende nèg yo sòti pou yo boule blende avèk tout swat yo yo di nèg yo nèg yo oblije ap ba yo katouch yo menm sezi zam nèg yo wè sa m di w la. Imajine w wè menm polisye a la kounya bandi melanje avèw kounya bandi ap pran zam sou ou paske nou fon mouvman nou kite gen nèg ki an sivil ladan ki kagoule avèk zam nan men yo gen polisye ki chwazi pami nèg sa yo epi gen polisye ki an sivil nap fon mouvman fò nou egzije tout nèg an inifòm tout nèg an inifòm sinon baz map ba n manti mouvman ap kraze nan men nou mesye e lè n pa an inifòm nan mesye. Entènasyonal la pap wè revandikasyon an vre lap wè tankou son ekip bandi k nan lari mesye. Lap wè son ekip bandi k nan lari. Nap fon revandikasyon, met inifòm travay nou sou nou, nou ka toujou kagoule. Zam nou nan men nou, on nèg fè erè li kap wèl. Revandikasyon an bon, men afè kite nèg an sivil pami nou ap tire anlè, fè kaka, pwoblèm nan pa militè li baz. Pwoblèm nan e nou.